al antre, retounen back nan M a marye, yo jwe plizyè lòt mizik, yo fè de twa moun vin sou stage la ki nan kesyon M a marye an, yon dam vini. Nou te wè l, nou konprann egzakteman, men an tèm de show, m t ap eseye chache pou m wè egzakteman kisa ki genyen. Genyen jèn Paris ki ta pral chante youn nan mizik ki se Pitit Deyò. Kòman misye rele ankò menm? Non tout moun yo ap echape m la jodi an. But anyway. Nan moun ki te patisipe yo, te gen Osval. Osval ta pral chante Pitit Deyò. Osval. Osval epi Maestro a li menm ki gon kote l ta pral rive, li kite batri a, li bay ti Richie kenbe. Epi gen plizyè kote, mesye yo fè yon jèn dam moute sou stage la, gen plizyè kote. E m panse ke an tèm de sonorizasyon, m panse ke Klass li menm, li te delivre an tèm de sonorizasyon, men sa m te gen anndan tèt mwen, sa m gen anndan tèt mwen, sa m gen anndan tèt mwen de show, oubyen m pa konnen èske se, èske m te expect too much, paske m konnen ke youn nan bagay petèt maestro a t ap tann anpil, se youn nan stage sa yo kote ke li toujou plen ke pa gen tan nan festival yo pou ke l ofri yon seri de bagay. Se vre, djaz la te gen tout kalte tan, ase tan pou l ta kapab prezante yon bagay tèt chaje. Men an tèm de playing, nou konnen Klass se yon djaz ki rijid nan kesyon playing. Mesye yo delivre nan kesyon playing, men sa k t ap jwe an, se tankou se yon Klass alòdinè w ap tande nan nenpòt bal ki ap mete, ki ap jwe konpa, ki ap jwe konpa san fot. Se yon djaz ki repete anpil, ki jis prezante konpa dirèk nan nivo l sipoze ye an. Men an tèm de show, m te panse anndan tèt mwen, jan m di la, m te expect too much from de maestro a nan nivo sa, paske m konnen ke misye ap tann jou sa, e pou mwen menm m panse misye pral bay tout sa, tout sa l genyen jodi a pou n ta kapab sonje yon bagay ekstraòdinè ki te fèt, paske lè w pale de jan de bagay sa yo, m toujou wè Maestro Richie pran bagay sa yo vrèman serye nan nivo kòmsi depi gen gwo stage, donk depi gen yon seri de gwo event, w ap wè ke maestro a ajoute nan kesyon Lil Van, w ap wè ke l ajoute nan kesyon moun k ap fè koral. Sa vle di ke se yon bagay ki anndan tèt mwen, mwen m ap eseye picture menm avan ke fèt la rive. Èske m te expect too much? M pa konnen, paske m konnen ke maestro a li menm anndan tèt li, li toujou vle prezante yon bagay ekstraòdinè when it comes to big stage. M pa konnen si se twòp, twòp, m te mete twòp. Men m wè se yon Klass ki te alòdinè, ki t ap jwe bon konpa. Aprè sa, pa gen anyen an tèm de show, men jan n di la, se yon djaz ki toujou jwe trè trè byen. Aprè sa, mesye yo, vrèman, m panse, anpil fanatik fè deplasman, sa k fòk nou di l, se konsa pou yon djaz li menm li gen fanatik, paske fòs Klass menm se fanatik li, e youn nan kote m panse ke m pa t expect pou ke yo te gen twòp etranje, paske n konnen egzakteman Klass pa yon djaz ki fò, fò, fò nan nivo sa. Men, mesye yo, pou mwen menm, mwen vrèman kontan lè w gen yon djaz tankou Klass ki fè stage sa yo, ki kòmanse ap rive yon seri de lòt kote, li trè bon pou konpa dirèk, e m panse ke nou bezwen plis jan de pwogramasyon sa yo avèk Klass.